Afè kanal la kanpe. Si se siman, sa fini, nou pral chèche. Nou pral vire tout kote pou nou jwenn sipò pou nou pote. Rosemond Jean debake la, kisa Rosemond Jean pote kòm sipò? Gon pwovèb ki di sa men dwat bay, men goch pa bezwen konnen l. Men si w pase nan kaye kote k ap resevwa don pou konstriksyon kanal la, lè sa a n a wè kisa m te pote kòm kontribisyon. M pa vin fè eloj, m pa kandida, m pa vin fè kanpay politik, m pa kandida, m pa òm politik. M se yon militan k ap batay pou la stabilite, pou lapè, pou sekirite, pou nou viv tankou moun, pou nou refize al pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn. Sa vle di m pa vin fè pwopagann politik, men m vin di nou tout ansanm, mete men pou ke nou kapab efektivman, non sèlman konstwi kanal sa a, men pou n al dèyè 9 lòt kanal pa rapò avèk la Repiblik Dominikèn. Se, li fèt pou l ekivalan. Si w pran 11, m gen dwa pran 11 tou. Se lè m pral pran 12 la, ou ka fè deba. Men otan ke w pran 9, ou pran 1, ou pran 2, ou pran 3, ou pran 4, ou pran jiska 11, mwen menm jodi a m kòmanse pran, nou pa pran nan entimidasyon. Dayè gen moun k ap di wi, m wè yo avèk MC4, avèk sesi. Lè nou t ap kale lame Napoleyon, yo te gen cha, yo te gen avyon de gè, yo te gen bato de gè, nou te bat yo. Se pa la Repiblik Dominikèn.